Istwa yon jèn fi ki rele Kristi. Li pa gen manman, li pa gen papa, sa vle di tou de mouri. Malgre l fèt nan povrete, men li gen anbisyon vin rich. Tout vizyon l se pou l gen anpil lajan. Lavi ba l kout frèt nan do, kay li bout depi 3 mwa li pa ka peye, mizè pou li s on fado. Yo toujou di chemen lajan pa gen pikan. Ebyen, ann swiv istwa sa avè m, n a kwaze pi devan. Une femme démoniaque. M pa konprann sa w ap fè m nan. Mwen bezwen w mete lajan an pou mwen sou kont lan pou m peye kay lan. Mèt kay lan m konn son moun, son ti bray paran l te mouri kite ba epi li pa te espere pou li e m pa gen tandans bay kay lan. Afè bagay divòs sa li pa bon pou mwen menm paske la m bezwen lajan, m bezwen resous m pa ka jwenn. E fòk mwen peye kay lan. M pa vin bay Bray paran l te mouri kite ba epi li pa te espere pou li e m pa gen tandans bay kay lan. Afè bagay divòs sa li pa bon pou mwen menm paske la m bezwen lajan, m bezwen resous m pa ka jwenn. E fòk mwen peye kay lan. M pa vin bay kay mwen. Wi m te di w m gen plan pou m achte kay la. E ever sa pou m fè pou m achte l lan, m ap achte l. Men fò m ba l yon ti kòb pou l pe bouch li. Ebyen m ap tann ou. Nan moman la mwen nan jaden an m gen enpresyon baryè lan ap frape. Jan l ap frape a m pa gen moun kòmsi nan ran pa m k ap fè li. Sèlman li menm. M ap rele w ankò. Merde, si se li k vin anmerde m la, m vrèman pa wè kisa m pral rakonte l la pou l tann mwen pou m ba l lajan kay sa. Bon. M ap rele w pou chita. Ban m di w, wè, ou pa gen anyen w ap di m la. Sa w ap di m nan, kale m kòb mwen. Talè m pa konprann ou. M pa konprann ou ditou non. Konsa yo aprann ou menm frape baryè lakay moun? Ou wè kay sa? Se do koko manman m ki ban m li tande. Ah bon? Li pa vin lave mouda l nan Pòtoprens non. Ban m di nou sa menm. Vin kanpe chak mwa pou. Ey! Silans! Ban mwen yo non, ban mwen yo sèm. Christy piti, ou konn Christy? Christy, Christy. Ou sexy. Oh ok, m wè de kiyès w ap pale. Sa ki te anba a la? Wi pitit. Enteresant pa gen tankou l. L ap pran pòz enpòtan l, poutan menm kay li l pa ka peye. On ti fi m pa ka wè lè l ap mache la nan zòn nan non. M pa ka wè l m pa konprann fòm li, m pa ka Si e pou mwen yo te dwe mete l deyò deja. Aprè m pase m wè mèt kay lan ap joure l. Li di l ba l dèle pou l ba l kay li, li pa ba l kay li l ap flòke l deyò. M pa di w si se pou mwen yo te dwe mete l deyò deja. S on moun m pa ka wè ditou. Mwen menm tou. Sanm depi m wè l m pa m pa waw m pa ka wè l ditou non mwen menm. Tifi a tèlman resèlè anfen. M pap di sa e sexy non bon sa ki sexy dèyè sa e mèg li mèg. Pale de mèg sa sa ye la. Men zo boudal sa pase se sa pa bon menm sa pa bon menm ok parmi les filles sa pa bon menm li pa gen ni devan ni dèyè m pa ka mwen menm franchman m pa ka wè a kisa m ta konpare tifi sa ok m pa ka wè l ditou ditou waw. Li mèg! Epi li resèlè, lè w wè l ap pale, w tande se yon bagay serye, epoutan. Wi, l ap fè, li toujou gon zuzu. Bon, e sa k ap touye m nèt. Li toujou gon zuzu, yon bagay l ap fè ki pa menm sanble l menm. Omwen si mwen te gen lajan l ap fè enteresan, la, poukisa l ap fè l? M ap byen kontan si yo mete l deyò. Moun nan depo boudal. M ap byen kontan, wi. M ap byen kontan. L al trennen nan lari a. Toujou gon stil l ap fè. Toujou gon stil l ap fè. M ap fout byen kontan si yo mete l deyò. Pitit o, mwen menm tann m ap tann kilè pou mesye an fout li deyò pou l ba l kay li a. Ya, enben ok. Sa w fè m la pou yon senp liv, talè. Anfèt, pa yon senp liv, li senp pou ou, pa pou mwen. Donk, mo senp lan m anplwaye l pou ou. Ban m di w. M pa ta ka di w ke m pèdi yon liv, sa gen plis, sa gen depase 1 an wi. Kounye a pou m vin jwenn liv sa, jan m te pèdi l lan, an plen midi nan mitan yon kafou, ou rele sa piti? Ou banalize sa, pa vre? Pa fòt ou. Anh sa fè w t ale kite m nan? Ou piti toujou. Pou yon ti liv? Pou yon kisa? Yon ti liv? Monchè o. Ya padone w tande. Ou pa konn sa w ap di a. Bon, ann kite sa. Kòm ou toujou la pou mwen, m sipoze w zanmi m toujou, pa vre? M toujou zanmi w. Trè byen. M gen yon bagay, yon devosyon pou m fè anvan solèy kouche. M ap voye w pa twò lwen non, nan ti boutik madanm ki frekan anba. Tande sa m di w? W ap pral achte pou mwen 7 balèn blanch avèk farin san fè pri. Sètadi, lè nou di w san fè pri, ou p ap di w vin achte tan bagay, konbyen l vann. W ap di w vin achte 7 balèn avèk farin blan epi w pa bezwen konn konbyen yo vann, jis bay lajan. Men Christy, sa se bagay mistik w ap di la. San fè pri. Ou ka rann mwen sèvis la oubyen ou p ap rann mwen li? Pale vit non, pale cho, m pa gen tan devan m ankò. Ou konnen m toujou la pou ou. Se sa m te panse. Èske monnen an mwen? Degaje w. Christy! M di w sa w ap fè a pa bon, Christy. Sa pa twò mal. Men, m di w non, Christy, sa pa bon, Christy. Ban mwen. Bay vag non, Christy. Christy! Christy, m di w non! Sa m pa wè. Liv la. Sa k ap pase w la? Bay vag non, Christy. Ou fè m konfyans? Christy! M di w non, Christy! Hein? W ap vini oubyen w p ap vini? Vini! Ou ta renmen soti la a? Byen vin mete la. Dayè, la se sèl pwoteksyon w genyen. Ou fè m konfyans oubyen w pa fè m konfyans? Epi m ap di w sa klè, nenpòt sa w wè, rete djanm, pa soti nan sèk la. Ou tande sa m di w lan? Pa soti nan sèk la. Rete dèyè m. À haute voix. Papa! Kote w ye a, m ap rele w kounya. Vin kote m pou nou pale paske m angaje. M nan bezwen e m bezwen w pale pou mwen. Nan moman m ye la, ou konn pitit ou pa ka soufri, pitit ou pa dakò. Chèche pou l pa jwenn paske kote ki genyen se lakay ou. Vini jwenn mwen kounye kounye a. M ap rele w kounya. Kounye a. Ateri sou mwen vin ban m rezilta. Vin di m kisa pou m fè pou m soti nan povrete, pou m soti kote moun ap fè m bagay ke m pa dakò pou yo fè m. M ap tann ou kounya la. Kote w ye a? Kote w ye a? Rive jwenn mwen. Pale avè m, papa. Kote w ye a? Kote w ye a? Vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen, vin pale avè m, vin ban m viktwa, vin pale avè m, vin di m kisa pou m fè pou m soti nan povrete. M bezwen lajan, m bezwen lajan, e m konnen se ou ki gen lajan pou ban m lajan. M pa pral manyen afè moun, m pa pral vòlè, m pa pral manyen afè moun, paske ou menm, ou pa gen moun sa yo lakay ou. Ou pa konn ankouraje bagay sa yo, men ou bay pitit ou lè l nan bezwen. M ap tann ou, papa. M bezwen lajan, m ap tann lajan. Vin kote m. Kiyès ki mennen m isi? Mwen menm, papa. Se mwen menm ki rele w isit, m angaje m, m bezwen w pou vin ede m. M konnen depi pechè latè rele m, se lajan nou bezwen. Kisa m ka fè pou ou? Wi papa, se lajan m bezwen paske m gen pwoblèm. Y ap mete m deyò kote mwen te, moun ap manke m dega. M dwe w konnen fò m peye. M konnen se sèl ou menm ki ka rezoud pwoblèm mwen papa. Èske w prè pou fè nenpòt bagay mwen ta mande w? Wi papa, m prè. M prè pou m fè nenpòt sa w mande m. M pral ba ou lajan. Anpil lajan. Wi papa, se sa m bezwen. Men m ap bezwen nan men w sèt doum siwo. Sèt doum siwo papa? Ok papa, m ap wè si m ka achte sèt doum siwo a ba ou. Ou konnen siwo pa fasil isit. Sa w pale konsa? Sa w pale konsa pechè latè? Se pa siwo myèl non m di. Ki siwo w di? Se pa siwo kann non m di. M bezwen bwè san! M bezwen san! Sètadi moun, papa? Anben, papa, ou mèt ale. Kote m pral jwenn sèt doum san, papa? M pa konn vini konsa pou m tounen konsa. Sa sa vle di, papa? Sa sa vle di? W ap degaje w kou mèt Janjak. Ou fè sa m mande a. Paske lajan an deja disponib pou ou. M p ap jwenn li, papa. Epi voye m ale! Ou mèt ale, papa. Ou mèt ale. E si w pa konn kòman pou voye m ale, mwen prale avèk youn nan nou menm. O! Tande non pechè latè. M pa janm vini pou granmesi. Ou mèt ale, papa. Lajan an deja disponib pou ou. Men papa, m pa gen moun pou m Sa m di w ap fè l. Epi voye m ale, m pa gen tan pou m pèdi. Kòman pou m. Ou mèt ale, m pa konn kòman non papa. Pitye, pitye. E si w pa konn kòman pou voye m ale, m prale avèk youn nan nou.